t ap tchwe tout moun nan kay la. Epi lè m te fini, m t ap tchwe tèt mwen. Epi mwen gen zanmi m. Poko, nou tande? Jou Max te poste sou TikTok li ke li mouri a, kote li te swete tèt li repoze an pè a, se paske li te gentan gen plan pou l te touye manman Jimmy ansanm avèk nouvo mennaj la e tout moun li te kwaze anndan kay la li t ap touye tout. Se sa li di pandan li t ap temwanye a. Ann kontinye tande. Zanmi m sa ansyen kondisip travay mwen, epi m rele li, m di pa gen anyen y ap fè nan legliz ou aswè an? Li di m wi gen sèvis wi a 8 è. Epi li di m kisa w gen? M di m santi m boulvèse, m bezwen pawòl ki pou travèse m aswè a. Paske m rive nan kay la a 6 è aswè a. M wè manmzèl avèk tout moun yo anndan kay la, revòlvè m nan pòch mwen, apre sa m vire m retounen. Èske nou tande? Max te arive jwenn manman Jimmy ansanm avèk tout moun anndan kay la. Li te gen zam li nan pòch li, li wè tout, olye pou l te touye yo, li oblije. Kounye a Max al achte yon revolvè pou l pirate dyaman an. Max fin achte yon dyaman, ou wè lè moun ap pale, granmoun ap pale pawòl demiplè, genlè Max genlè fè Alzheimer. Paske Max fin al fin detere yon dyaman an Ayiti, kounye a l al achte yon zam pou l tire sou dyaman. Ou wè granmoun nan fè Alzheimer. Lè granmoun sa yo rive nan laj sa yo, yo fè Alzheimer, yon granmoun ki pa gen konprann. Tifi a si l smart, li woule granmoun nan, li woule granmoun nan nan farin jiskaske granmoun nan mouri wi. Li di w konsa, li di w, li te di madanm ni konsa, se jan tifi a sove lavi l. Tout sove lavi, sove lavi a, se paske fanm nan te Ayiti. Jan tifi a te sove lavi l, se kòmsi se yon dyaman l jwenn anba tè tout au fond de l'océan. Se kòmsi m ta di w la Max te ale an Angola oubyen l te ale an Afrik. Li te ale kote, ki kote ki gen dyaman ankò la yo? Côte d'Ivoire. L ale l al fouye, li jwenn yon dyaman. Epi tou l detere dyaman an. E pa Côte d'Ivoire non. E kouman? Kòman gwo kote Nigeria, l ale l jwenn dyaman an, epi tou l detere l jwenn yon dyaman. Epi menm ak sa l achte yon zam pou l tire sou dyaman. Se kòmsi fanm nan te sove lavi l, li jwenn yon safir. Epi tou, kounya la, epi tou, nan cheri, Dubai pa gen dyaman, Dubai ekspòte dyaman, Sierra Leone, an Afrik, Nigeria, Afrik di Sid, e kote sa yo, Kongo, kote sa yo gen dyaman cheri, e vre? Ah Dubai se dyaman yo sot an Afrik la, kòm Dubai la e pa an Afrik Dubai ye tou m pa konnen non zen sa m pa konn jeografik sa yo so. Li kase tèt li tounen, l al fè wout li, li pa touye pèsòn. Tande, Max kase tèt tounen l al fè wout li pou l pa tiye moun yo. Epi Sentespri de Dye gide li. Pou pou kounya nou tout ap mouri men Bondye gon travay li te vle fè se sak fè mwen la aswè a se sak fè nou pa kite nouvèl pi anvan. Yap bat bravo. Yo viv zen an, yap bat bravo. Mwen te vle pataje sa avè nou pou montre nou Se legliz yo di amèn. Bondye gran. Kontan. Bondye konn chanje sikonstans yo. Amèn. Tande sè, tande sè. Zen an pran. Sèl ki te konnen l. Pa gen okenn moun ki te konnen l, men Bondye chanje bagay yo. Bondye chanje bagay yo. Li chanje yo aswè a. Yap bay granmoun nan nan kaka wi yap di amèn tande zenyèz yo amèn manti wi. Tande tande yon sè k di zen an pral pran entènèt la pou li. M pa konn si nou pa tande zen an. Tande ah! Ayisyen kap save la wi. Li di zen an tande tande sè a tande pran zòrèy nou byen mete vwa lekout. Zen an di sè a di zen an pral pran entènèt la. Ou wè de moun legliz, ou wè moun legliz nasyon sa yo. Tande pou nou wè timoun. Bondye gran. Bondye konn chanje sikonstans yo. Sa m tap travèse a se mwen menm sèl ki te konnen l. Pa gen okenn moun ki te konnen l. Men Bondye chanje bagay yo. Bondye chanje bagay yo. Li chanje yo aswè a. Tande! Zen an pral pran entènèt la. Sè legliz la di zen an pral pran entènèt. Tande, fè video, fè video, nap koupe. Tande, fè vit. Tande! Zanmi m, ou wè lè Bondye mete yon bagay nan kè w. Antoulèka sa se pastè a. Jan mwen te di nou avan, sa vle di Max te gen pwojè pou l te touye manman Jimmy ansanm ak nouvo mennaj la epi pou l te voye tèt li ale nan peyi 100 chapo. Men sa pa t fèt, li te chwazi antre anndan yon legliz jou ki te 31 desanm 2023 pou l te temwanye, pou l te konfese zak li ta pral fè a. Men malerezman, premye janvye ta rive gen diskisyon antre moun yo epi Max arive mete zam bò tèt li voye tèt li nan peyi 100 chapo. Jiska mentnan nap tann ofisyèl update sou jounal Etazini. Tèt chaje, bagay yo anpil kounya tout moun ap tann vèsyon manman Jimmy konsènan dosye sa poul konfimel, pa bliye ke zak la ki pase a manman Jimmy poko ka pran rezo sil anba envestigasyon.